Se pa konstitisyon an ki fè pèp la pa ka manje. Se pa konstitisyon an ki fè pitit pèp la pa ka al lekòl. Se pa konstitisyon an ki fè ti sak diri a vann 480 dola, ki t ap vann 45 dola sou Aristide. E m ap mande tout lavalasyen yo, an nou leve kanpe, rejwenn nou nan batay la. Nou menm k ap batay, nou menm ki pa gen manman, nou menm ki pa gen papa, nou menm ki pa gen frè, nou pa gen pèsonn. Enben inikman nou menm ki lage. Se poutèt sa jodi a tou, nou t ap batay 29 mas ki te dat konstitisyon an. PHTK te voye yon ekip nèg kòl blak debake la. Yo vòlè motosiklèt jounalis, yo vòlè rifi, yo vòlè kamera. Mwen menm yo vòlè moto pa m nan. Sa se pou nèg ki vòlè moto pa m nan, vòlè jounalis yo. Yo konnen sa pa boule pou granmèsi. M rete tèt frèt, m ap batay. Se pou peyi a. Jodi a se dat Tousen te mouri e nou menm nou ap batay pou lemond antye gade pou wè nou menm fè nou mizè. Lè blan bezwen vin pale, sa vle nou pou blan vin pale. Se nou k pa ka manje, se nou k pa ka bwè. Souflantye yo ki konprann ke yo gen viza, yo pè batay. Jodi a peyi a pa gen lidè ladan l. Pa gen eleksyon. Tout nèg se mete pye yo sou beton an pou vin batay. Menm jan sektè demokratik e popilè a kanpe l ap batay. Sektè demokratik la moutre yon zouti pou nou pou n batay. Se sektè demokratik la k kenbe nou an vi. Enben jodi a, lè w pran yon nèg pou wè senatè Nenel Cassy k ap batay, Marjory Michel ki kanpe, Rony Colin k ap batay, ki pa janm bouke. Tout sa yo, lase bòt yo, tout depite opozisyon yo, jodi a pèp la gen nou konfyans. Afè bagay mwen tande, referandòm, konstitisyon an, sa p ap ka fèt. E jodi a nou di se nou k lidè. Avèk yon pakèt nèg k ap vin pran tèt manifestasyon nou, yo nèke vin bay diskou, yo leve yo ale. Vin bay diskou, yo leve yo ale. Poko non. Yo leve yo ale. Kouri bay diskou kite pèp la nan lari a. W ap gade le 29 la, nèg di w se lidè. Mwen menm avèk Dofin nou kanpe la a sizè n ap batay la. Ebyen jodi a la ke se pèp la k lidè. Afè bagay nèg ap pike devan, di yo se lidè, y ap pran batay pèp la pou yo al vann nan. Pran pou abite avèk Jovenel la, nou di n ap pase pran yo e nou menm n ap batay jiskobou o nivo.